Sak sot sa? What's happening? Oh my God. Desann ba, desann ba, cheri. Rann mwen, oh, rann mwen sèvis, rann mwen sèvis, mezanmi, pa kite m pou kont mwen, ede m avè l, ede m avè l non, mezanmi. On sèl la m gen, èske n ap kite l pèdi non, men m pa Madanm, m kriye, mwa. Wa, m kriye, madanm, m kriye, men. Oh, mezanmi, mezanmi, rann mwen sèvis. Desann ba, se pitit. Ou pa bezwen met ajenou, cheri. Non, desann ba, desann, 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 desann. Mezanmi, sove m avè l. Sove m avè l non, souple. Souple, pa kite. Leve, leve, cheri, mèt leve. Pa kite l. Kòman nou ka ede m, silvouplè? Men yon timoun k ap mouri nan men m, gad eta l. M soti lwen. Mezanmi. Benè, rann mwen sèvis non silvouplè, pa kite l mouri nan men m non. M santi m pa kapab ankò, m depanse anpil, m pase anpil mizè. La 2 zan depi l ap soufri ak yon maladi. Kòman nou ka ede m? Rann mwen sèvis, l ap soufri nan men m. Rann mwen sèvis silvouplè, papa m, manman m yo. Gad kòman nou ka ede m non mezanmi. Pwoblèm yo di pou mwen, m pa ka fè anyen ankò, se ka moun m ap dòmi. Cheri, m pa ka fè anyen pou ou. Sa ke w ap kriye epi m pa ka fè anyen pou ou paske lè m pran moun yo e betiz yo di m, yo pa ede m, m p ap ka fè anyen pou ou. Oh, rann nou sèvis non silvouplè. Fè sa pou mwen, Bondye va remèt nou sa. M pa kapab ankò mezanmi, di m sa pou m fè. Èske n ap kite l mouri nan men m? M soti Benè. Ki kote nan Benè a? Nevyèm seksyon, pi ba Jakmèl. Rann mwen sèvis non. Kote w soti a kijan l rele? Li rele Chomey. Chomey li rele. Oh, nou p ap kapab fè anyen pou mwen. Wè sa n ap fè pou mwen. Paske dènye fwa moun te vini, yo joure m, yo di m betiz, yo lage m pou kont mwen. Sa p ap soti nan mwen, mwen menm. Ban mwen sèvis, silvouplè, paske m pa kapab ankò. Pitit la ap soufri. Mezanmi, look at the little girl, you see that? Non, mwen m pa ka fè anyen pou ou, cheri, paske menm moun k ap di ede w, se yo k pral di m betiz talè. Yo p ap fè l. What she got? Non, cheri. M p ap ka pran w non, cheri. She sick. M pa ka fè anyen pou ou, cheri. M pa ka ale, mezanmi, fè sa pou mwen. Guys, m pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen pou li, guys. Se pa atè la dam nan soti la, non. Pase talè nou menm ankò k pral di m betiz. Nou di an pede fè live, mande, mande. Ou konprann, m fè live avèk yon moun la, moun nan vini nou di m pran. Epi nou pyès pa okipe m, pa vre Kalash? Epi aprè n ap pede denigre m sou tout rezo a. M tèlman sezi m pa gen bouch. Nou pa ka kite l mouri nan menm non. Non cheri, e pa mwen menm non. Fè sa pou mwen non, rann mwen sèvis, ede m chape l non mezanmi. Cheri, ou wè moun yo k ap di w sa la, talè tout pral joure, pral di m betiz, yo pral di m ap pede vin avèk moun mande. M sot pran yon mesye maten an m voye l ale, m pa ka fè operasyon. Moun yo pa okipe m. Pyès tiktokè, pyès moun pa vle pote m sekou. Sa vle di mwen m p ap ka fè anyen pou ou. Oh, rann mwen sèvis. M p ap kapab cheri. M soti lwen mezanmi. Sa fè m 3 vwayaj isi a m ap mande pou ou. Sa fè m konbyen vwayaj m ap mande pou ou, m pa ka jwenn ou. Rann mwen sèvis non. Cheri pa tande cheri, se pa sèvis m pa ka rann ou. Se pa sèvis m pa ka rann ou. Moun yo, lè m fè live la, yo pa okipe m avèk yo. E pa mwen menm non cheri. Ou wè mèt wè moun yo la, talè tout pral fè wout yo. E pa vre yo p ap rete vre non. Oh, fè sa pou mwen non mezanmi. Nou pa ka kite pitit sa pèdi nan men m. Rann mwen sèvis. M ta renmen tande istwa dam nan. Pa kite m tousèl mezanmi. Sèl li m gen. M pa gen moun k ap ede m. Cheri, ou mèt kriye, pa gen anyen m ka fè pou ou. Oh, pa kite m ale non mezanmi. Pa kite m ale. Bagay yo di pou mwen. Non, m p ap ka fè anyen pou ou cheri. Fè sa pou mwen mezanmi, pa kite m ale, paske m santi l. Se pa moun sa k ap di m betiz, pa Kalash, m te pran moun yo di m betiz. Se menm moun yo wè la k ap di so, se yo menm k ap di m betiz la wi. Menm moun k ap di w pran l. Menm moun yo la, lè yo moun fè rezo y ap di w a madanm, y ap di oh misye sèlman pran moun ki malad sèlman. Cheri, gon mesye ki te la m voye l ale, m konnen w gon timoun. M konprann sa, men m pa gen anyen m ka fè pou ou. Oh, fè sa pou mwen non. Fè sa pou mwen, pa kite m tousèl. Oh, lè n abandone m konsa, ki bò m ap rive? Sa m ap fè? Bèl ti pitit wi man. Kèt man. Bagay la fè m mal man. Pa kite m tousèl. That's so sad. Oh my God. Desann ba, desann ba, cheri. Rann mwen, oh, rann mwen sèvis, rann mwen sèvis, mezanmi, pa kite m pou kont mwen, ede m avè l, ede m avè l non, mezanmi. On sèl la m gen, èske n ap kite l pèdi non, men m pa Madanm an m kriye mwa. Wa, m kriye madanm m kriye men. Oh, mezanmi, mezanmi, rann mwen sèvis. Desann ba, se pitit. Ou pa bezwen met ajenou, cheri. Non, desann ba, desann, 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 desann. Mezanmi, sove m avè l. Sove m avè l non souple. Souple, pa kite. Leve, leve cheri, mèt leve. Pa kite l pèdi non mezanmi. Kalash, e pa konsa moun yo fè m pou lòt patnè a? Yo di, lè patnè a, lè yo di w pran moun, ou pran moun nan, aprè yo pral di w règ betiz yo. Ou mèt wè yo la. Guys, m pa gon moun ki avè m, e se gon grenn moun ki konprann sa m di a, ki di Mackenson sa w di a w gen rezon ladan l, menm si m ka chanje ide. E se pa moun sa yo konn ap di m betiz lè m fin pran moun, k ap mache di m betiz tout kote avèk madanm mwen. Wi ou non? M pa gon grenn moun ki temwen? Lè yon moun vin kote m, lè moun nan bezwen tout, di, tanpri, tanpri. Epi mwen menm mache di m betiz tout lasent jounen. Nan tout live la. Bèl ti pitit wi man. Mache di m betiz tout lasent jounen. Soufri, pa ka dòmi nan nwit. Rann mwen sèvis non souple. Cheri ou mèt ale, pran bagay la met deyò pou li mwen. Pa ale, oh, pa kite m ale non. Non cheri m pap ka pran cheri. Pase m pa ka sipòte non. Pa kite m ale, oh, nou pa kite. Vini cheri. Pase moun yo ap di m betiz, chak jou ap di m vòlè. Pase m ap ede nou, tout operasyon k fèt. E pa fòt mwen cheri men. E pa mwen menm ki fè sa cheri. Oh nap kite m ale vre mezanmi nap kite m ale nou pa di anyen pou mwen nou pa di anyen pou mwen mezanmi oh nap kite m soti. Wa please pa kite l ale non wa please. G1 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 tande ou mèt wè moun yo mobilize nan live la la yo mobilize jès kounya la sèlman aprè lap ret sou kont mwen. Epi mwen menm m pral nan pwoblèm epi yo pral joure m, yo pral di m vòlè, ap di chak jou m ap mande. Se pa li lè li tan. On moun sot voye ale kounya la. Dam nan pa gen telefòn. Sa tris menn, sa tris menn. Menm kriye madanm mwen kriye. Tout sa ap pede vekse m di m betiz. Wi chak jou di m betiz. Epi lè on moun vin devan m ankò anpi pa gon tiktokè ki vle pran m. Pa gon moun yo, mwen m poukont mwen avèk bagay la. Sa nap fè pou mwen nap edem mezanmi di yon mo pou mwen non di yon mo pou mwen non avèk ti mezanmi sa. Moun nan gen pwoblèm li chèche w konnya talè w ta pral tande yo di oh kote w jwenn moun malad sa yo kote w jwenn bagay kote w jwenn tankou. Talè yo pral di m apa se yon pakèt timoun malad sèlman kote w jwenn yo lè la deja la Oh nou pa dim anyen non sa nap fè pou mwen edem non mezanmi nou pa di anyen pou mwen m la wi mezanmi di yon mo non di yon mo. Di yon mo non mezanmi, m konnen nou pap Kite m pèdi. Kisa yo di w pou pitit la? Ki kote w sòti? Ki kote w sòti a? M sòti Benè. Ki kote Benè? Benè, m sòti lwen Jakmèl. Li pa pre Jakmèl ditou, ditou, ditou. M pase anpil mizè pou m rive la. M pa ka di w anyen cheri. Oh mezanmi. M wè pitit la malad vre, m wè l malad vre, m wè vant li gwo vre. L ap soufri. Men cheri, se mwen menm yo pral di betiz talè, yo pral di m ap pede mande. Oh mezanmi nou fè sa pou mwen non pa kite pitit Dènye fwa Kalash èske nou pa fon live mwen di m fon live on moun vin kote m m gen 2000 moun ki di pran moun nan maken pran moun nan kisa w konnen k fèt maken aprè on nonb de tan yo tonbe di m betiz yo tonbe di m betiz ou wè si w wè tout moun sa yo la talè yo tout prale e lè yo ale wa moun nan lè yo wa moun sa yo pral di w oh wap pede anmède moun dyaspora pap vòlè bon nou di m dyaspora pap vòlè m dakò kounya m di m pap fè live pou nenpòt 3 mwa m gen m vwayaje m pap pran moun ankò. Fò nou ka konprann mwen paske se visye menm ap pede fè live mande sou non moun pa vre? Ayisyen mechan wi menn, si ayisyen ka ap dekouraje Mackenson nan travay sa map mande ki kè ayisyen genyen mesye. Ou menm ki la kap dim voye ale pa solisyon an tande tande timoun lè yap dim betiz lè yap dim betiz kote w ye ou menm se 4 operasyon m fè la wi 4 operasyon yo pa janm bouke dim betiz non yo yo gen tout moun ap fè video dim betiz di yo depi m jwenn yon moun malad m rele byen blan. E pa sa on demwazèl di, nou pa di demwazèl la, nou di wi se vre m visye. Tout kote moun ap denigrem nou pa janm di anyen. Pa gon moun ki avèm la guys. Èske m pa gon grenn moun ki temwen, ki ka di Maken wi sa w di a w gen rezon. M ap wè si m pa jwenn on grenn moun nan 2000 moun nan. Tout tan ap di m betiz sou rezo a, pa janm gen nan moun ki kanpe pou mwen. Chak tan m pran moun nou fòse m pran l. Aprè lè m fin pran moun nan ankò, nou denigrem, n ap di m vòlò, o m panse moun ap vòlò. Kounye a lè moun nan vini n ap pwopòz gen konpasyon nou. Nou mèt joure m guys, nou mèt joure m la. Non, yo tout ap joure m. Pa gen youn ki pa m poko janm, èske w janm wè yon videyo sou rezo yon moun ap konbat mwen nan yon bagay? Moun yo pran madanm mwen m marye yo joure yo di m betiz, yo denigre l. Moun yo pran m yo di kwa ke e vòlò m ye. M pa janm jwenn yon moun kanpe pou mwen non. M poko janm wè yon moun ki rekonèt fè yon videyo pou moun nan di mezanmi. Anpi lè m fè bagay yo, èske m pa bay prèv? Tout operasyon m pa bay prèv? Anpi. Joure m di m betiz, denigre madanm mwen, di m betiz. Epi depi yon moun vini m ba moun nan solisyon, m pa bon ankò. Yon moun vini, paske mwen m panse chak solisyon m ba yon moun, m panse m ta pou bagay, dam kansè a vini m bay solisyon, aprè jouman. Gwo patnè, gwo machwè a vini m bay solisyon, m bay prèv, jouman. Epi mwen menm, sa m ye la, m la pou nou joure m, joure madanm mwen, di m betiz 24 sou 24. Bon, wa, si w pa pran dam sa, men, Diwon, èske m pa di w tcheke, èske m pa di w tcheke tikè, m di w kwa m ap vini, m di w m kanpe travay la, m vin fè 3 mwa. E tikè m t ap ay fè pou ou. Depi lendi m t ap fè tikè pou ou, paske w te di m ou p ap vwayaje samdi. M fatige avèk jouman yo twòp. M fatige avèk jouman yo twòp. Men mwen a sa m ap gade a la men, si m ta chwazi fè tikè a pou ou men, Bondye pral kale m men. Jouman, bay yo di pou mwen, m pa ka tounen ak maladi sa konsa mezanmi. Se sou nou m gen espwa k ap ede m. Oh, pa kite m ale non mezanmi, fè m gras non. Pa kite m ale mezanmi, mezanmi yo di yo pa resevwa m. Se nou k pou di yon mo pou mwen. Konbyen vwayaj li fè la? Sa fè m 3 vwayaj isi a jodi a. Ki kote w dòmi? M dòmi ka moun. E ka moun m mande sèvis pou yo ban m ti dòmi. M pa gen anyen ankò mezanmi m ka fè. Ou wè si chak moun ki tris pou dam nan konsa lè yo te antre nan manman m yo te di m betiz nou te tris konsa, travay la ta pral pi lwen. Sa vle di ou wè jan l di pou nou la, jan nou gen konpasyon pou dam nan. Men mwen lè moun ap joure m di m betiz, m poko wè yon moun ki fè yon videyo ki di misye merite sa. Moutre m yon videyo moun ki te fè yon videyo li di pa di m betiz. Ban mwen yon grenn sèlman. Masisi pase sou mwen sou rezo a. Madivinèz pase sou mwen. Tout moun pase sou mwen. Tout nèt. Pa janm gon moun. Epi kisa m ap fè? E zam ki nan men m moun m ap touye? Kou moun nan vin de m nou gen konpasyon. Madam m pap ka pran non cheri. Ou pa ka dekouraje. Pa kite m ale mezanmi. Pa kite m ale. Bagay yo di pou mwen. Si m ale avè l sa m ap fè avè l? Menm si se pou ti pitit la Moa, menm si se pou ti pitit la, fon jan, fon bagay pou yo Moa, silvouplè frèm. Fon bagay, fon jan Moa. Tanpri men, tanpri. Pa kite m ale vre, di yon mo pou mwen non mezanmi, di yon mo pou mwen, di yon mo pou ma pitit la. Manman se. Di yon mo pou mwen, pa kite l pèdi nan men m non mezanmi, m pa gen anyen nan men m ankò non, m pa kapab ankò, fè m gras non mezanmi. Fèm gras. Se zantray li wi menn. Oh nap kite pitit la pèdi nan menm oh. Kisa yo di w mwen leve vajin ou mande kisa yo di w pou pitit la. Yo dim pou m operel m pa gen nan menm pou m operel e mande.